Jodi a la m vin fè yon ti pale pou Dadou la Charmante. Pa gen moun ki ka vin di m konsa m pa t dwe bagay. Bagay la se sou entènèt la li ye, tout moun ka pale ladan l. Ok. Èske nou wè sa n ap fè a se yon bèl bagay li ye? Westerlie te konn fè pate. Ok. Se pa Westerlie sèlman ki ka fè pate. Tout moun gen lalwa a fè pate. Peyi a pa peyi Westerlie. Si m ap fè pate, m ap fè pate nan a menm Westerlie ap fè pate nan biznis li. Chak moun fè pate, tout moun ka fè fritay, tout moun ka fè sa yo vle. Okòmansman, Westerlie te fè yon pòs. Pa t gen moun ki te di anyen. Sa vle di se Westerlie ki fè l. Nou pa t di anyen. L ap degize tifi a, nou pa t di anyen. Nou te dakò. Yè m pase sou yon videyo, m wè mesye a degize tifi a. O, fritay li santi, fritay li sela. Men mesye, men bay tifi a lapè l tou. Se yon granmoun ou ye devan ti dam nan, pa vre? Lè tifi a bezwen peye bil li, se pa ou menm ki pral peye bil pou li. E pa Westerlie l ap mande kòb pou l peye bil li. Tout moun nan yon peyi, se malerèz nou ye, se lavi n al chèche. Depi lontan lè te gen kado TikTok, tifi sa te toujou ap travay. On lè l te di pou nou tout mete men pou n al travay, nou te manke manje l sou entènèt la, oke? Li te toujou kontinye travay. Si kounye a la moun nan chwazi fè ti biznis li, nou pa ka fè djòl ansanm sa nou met ansanm pou nou detwi malerèz la sou entènèt la. Pou n ap di o li pran nèg, o l fè kita. Ki moun ki pa pran nèg? Yo te koupe nen w, yo te manke touye w. E pa t nan gason? Ou menm ki gason, e pa t nan gason yo te manke touye w la, nan gason yo te manke touye w. Ok. Poukisa nou oblije ap desann malerèz la, nou anmède malerèz la twòp. Kite malerèz la fè afè l. Mwen menm, yo di w ayisyen. Se ayisyen ankò k ap detwi w e pa manti. Si ou menm ou bezwen peye bil ou, tan dòt lòt moun ki lòt bò a, tout moun bezwen peye bil yo. Mwen m pa wè si tifi a fè yon ti fritay la, nou oblije ap vin di yo ti fritay li a pa bon, ti fritay li a santi, ti fritay se sa. Nou met ansanm pou nou detwi malerèz la. Hein? Poukisa? Li sou entènèt la ansanm avè nou, nou tout se tiktokè nou ye, nou tout ap fè videyo, nou tout bezwen viv. Nou tout nan Joe Biden, nou pase Biden fon favè, nou tout al nan Biden, ok. Men lè l rive nan Biden nan li menm fò l viv, jan w wè nou rive nan Biden nou bezwen viv la, li menm fò l viv tou. Li pa ka ap fè ti afè l epi pou n ap desann ti fritay la konsa pou n ap di fritay la santi. Men panse avèk vi nou, pou nou panse si e te nou menm èske l t ap fè nou byen. Mesye sa bay pwoblèm. Mi bay pwoblèm. Mwen m se fanm parèy mwen tifi a el fout fèm mal lèm wè vye video sa nap fè sou dol nap vin di fritay li a pa bon epi yap apiye ma mesye a ankò genyen kap apiyel nou pa santi nou jennen oh oh wè li se pitit fil li se pitit foul se pitit fiw men tifi a ka gen moun li poul fout fè ti fritay li poul vann nou fout desann fritay la sak te santi a m pa kwè e sòt sa w te pran non m pa kwè se sòt fritay la w te pran. Tout moun ap makiye sou entènèt, tout moun ap makiye, tout moun ap fè makiyaj. Ou gentan rive nan makiyaj tifi a, nou fout pès twòp. Nou fout pès twòp sou entènèt la. Oh oh! Valè diri madanm, madanm, valè diri madanm sa a pa al lopital, di se moun kap fèw. M wè nap di konsa m gen tansyon. Tansyon an pa ladann. M pa janm gen tèt fè mal. Lè moun gen tansyon toujou santi ti tèt fè mal, ti bagay ap kenbe w dèyè kou, bagay sa yo m pa janm genyen yo. Sik la menm, pafwa ou konn santi ou di, lè w gen sik ou konn santi kijan w santi w? Ou santi bouch ou dous? M pa konn santi bouch mwen dous. Pwoblèm mwen genyen timoun se apeti m genyen avèk m santi m anvi dòmi chak jou. Tankou gen lè lajounen la dòmi nan je m ap pede dòmi, m pa konn sa k fè sa, m pa bwè anyen pou m dòmi, tou senpleman apeti dòmi m twò wo. Se sa. Kè a menm, li pa janm palpite. M pa janm santi kè a ap ban m pwoblèm. Ren an li menm, e li pou netwaye san m, san m pwòp. Lè m al lopital, m pa anemi. M plen san. Avan yè pa twò lontan, m al lopital, m gen san. Lè yo kontwole tansyon m, tansyon m ret menm plas la, y ap felisite m. Sik mwen menm, sa pa moute, l pa desann. E pa bagay konsa m genyen, m di nou sa m genyen deja. Se bagay la m te pran nan pye a, li fè kèk ti bagay, epi ti kras yo toujou ret nan pye a. M pral retire yo. M ap fè yon lòt ti mannèv epi m ap sou retire yo. M pa gen bagay konsa timoun. Malerèz pa konn malad. Jwè m nan la, si m jwenn yon vwazinaj la pou mwen avè l joure la depi m maten rive demen si Dye vle la, menm tèt mwen p ap fè m mal. Lè moun gen tansyon menm jou ou pa ka jwe yon ti bonbon tonbe pip ou mouri, ou fè swòk. Pa bagay sa yo pitit. M pa gen bagay konsa, ras mwen pa konn gen bagay sa yo. Jèn moun tankou m nan mete m nan tout maladi sa yo. M pa gen. M pa gen. Gèlè manje, gèlè manje m pa gen. Manje yo ralanti pou Ayiti a, manje yo ralanti. Gèlè se pwoblèm sa k ap travèse m la. Gèlè m ap tounen Sendomeng wi. Èske w konn wè bèl koup ki sou rezo a, tout moun toujou di. Youvi, Youvi Romilus. Ya, bèl koup sa. Nèg Florida. Enhen, polisye an. Men sa k pase? Ah, ebyen, moun TikTok. Ok, l ap fè yon live avèk madanm ni. Li di madanm nan pale twòp, lè l si granmoun l ap kite l pou sa. Men kounye a ou konn kòman ayisyen ye, depi ayisyen jwenn bagay ayisyen layite. Fi a tou fache nan live la because fi a di nou gen 16 ansanm poukisa w pa kite m kounye a pandan m jèn nan why w ap tann lè m ti granmoun paske m pale anpil li di fi a m pap kite w paske ou deja konn yon bagay nan sans ke l vle di a fi a dous li pap kite l men fi a li l gentan fache men moun sa yo se te toujou modèl pou tout moun TikTok toujou se koup prefere moun TikTok si moun TikTok ap pale w de yon koup se koup sa yo pi renmen. Kounye la menm menm nan ebyen kounye la moun yo yo lage sa sou moun tiktok yo di se moun tiktok kap eseye mete dezinyon nan koup yo. Moun yo menm ki lage sa sou moun tiktok? Ya yo menm paske se yo ki tap fè live yo se nèg la ki di lap kite madanm ni lè madanm ni fin granmoun paske madanm nan pale twòp nan tèt li. Ou menm ou pale twòp tou. M pale twòp tou sak genyen. M pap kite w non but ou pale twòp. Non non se pou kite. Se pou kite pou m te mande w èske m te renmen ansanm avè w èske m avè w. Oh Gaëlle wap fè video wi. Wi. Pa fè sa non Gaëlle m pa nan bagay konsa Gaëlle wap di moun yo pa renmen m. Hein? Ou konnen m pa renmen w. Oh e sak fè m pa renmen koup modèl nou pa koup modèl. Gon ki di ga Ga m pa janm renmen w epi vant li ap grandi. Ya nou pa koup modèl nou menm. E sèl nou menm ki pa janm vann la pèfeksyon. E sèl nou menm ki toujou ap goumen kòm koup wi. Elle est une djòl bokyez. E ou menm sa w ye? O feminen m mete l ou konnen. M son djòl bòkyè ou menm sa w ye? Djòl bòkyè. Non, fi a fache wi nan live lan. Li pa te sipoze fache, li ka se blag. Kòman l pa sipoze fache? Oh, fi a di menm an blag gen bagay li pa sipoze di menm. E fi a damou mari l. Ebyen non. Sa se lè l granmoun l ap kite. E pa vre non men. Kaka. Paske fi a pale twòp, li di konsa ke fi a ta vle tout bagay pafè. Ou wè se nèg la se yon blag l ap fè monchè. M pral defann misye. Ey, di misye rele m. M ap jere. Ou pral defann li bann vye gason. Malè a yon moun ki met konfyans yo nan gason. Non, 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 m p ap dakò avè w Gaëlle. Ou wè kounye a la ou koumanse fè m sòlda antre sou mwen. W ap fè bagay. M ap fè bagay konsa. Poukisa e lè l granmoun li vle kite l, lè l fin pran tout ti ji l. Une façon de parler Gaëlle. Yo gen 16 ans ansanm deja, yo gen konbyen timoun. Li di e lè l granmoun m ap, kilè misye bon, bon misye ou kwè misye ap granmoun menm. E kwè gason menm lè l gen 70 ans, li gen 80 ans. E kwè ou di se timoun 20 ans renmen w menm. Gaëlle, m pa konprann. Hold on, se de mwen w ap pale? Non, epi ou di l ap kite l menm, paske gason, toutotan fi a pi jèn, yo pi renmen l. Èske manti m fè? Mwen se 20 ans w genyen ou menm. Èske manti m fè? Ebyen wi. Pandan se tan, èske, ok, èske ou pa konn jwenn fanm ki gen plis laj pase w ki renmen w, k ap koze ansanm avè w? Wi. Le plus souvent, fanm sa yo, se yo k koze avè nou menm ki pi jèn pase yo a. Ebyen se konsa l ye wi. Wi. Ebyen bon, of course, sa w di a se li reyèl. E timoun, de moun nan ventèn ke mwen, timoun moun ki nan ventèn ke mwen wi. Epi aprè ou gen 28 ans. Wè, an tout lè ka, medam, ranje kò nou, nan konn krèk tande, ranje kò nou. Wè la, di, kòman l ye mesye a menm? Romelus, Jimmy. Di Romelus, di Jimmy, poze sanl, di relax. Pawòl ke Jimmy pale a, se pa yon bagay pou te ofanse madanm nan. Madanm nan ou konnen. Enben se sa moutre vre, ou ka wè madanm nan gen sa ki rele yo micro management. Se micro management ke Jimmy ap eksprime an kreyòl. Paske gen anpil bagay nou wè an anglè la, depi nou tradui an kreyòl, kaka voye. Ou wè jan l ap defann mesye a. Ou la? Paske se sa yo rele micro management. Madanm nan gon micro management. E pa fòt madanm nan ki fè l gen micro management. Paske depi yon fanm gen timoun, li gen micro management nan li. Epi, depi ke li wè w prèske se tankou se menm jan. Li wè w menm jan ak timoun. Konnen lè, pa fè sa, pa fè sa. Se menm jan. Se micro management. Ou gen micro management nan ou tou. Mwen menm? Wi. M gen micro, manti. Pale anpil la, se micro management li te vle di wi. Se paske se an anglè, an kreyòl li di ki fè nou fache. Jimmy pa di anyen ki ta vle ofanse madanm nan. Jiska mentnan m pa pou Jimmy ni m pa pou madanm nan, but m ap esplike w ke se sa, se konsa micro, tout fanm Ebyen, ayisyèn. Moun sa yo e te chouchou moun TikTok. Kounye a moun TikTok ap, yo pa chouchou ankò? Moun TikTok ap fè yo pase yon move moman la. Paske konnen moun TikTok renmen pran moun pou modèl. Kounye a moun TikTok ap fè yo pase yon move moman la. Kounye a la, moun, depi ou tande moun TikTok pran pou modèl, e devèn yo vin mete sou ou. Ya, kounye a Jimmy vin lage bagay la sou moun yo k ap pran bagay la ale. Mwen menm, mwen, nòmalman, mwen gen fason, mwen e sa k fè nou, mwen avè w, nou toujou lage jan l ye a, ou konprann. Moun yo deja konnen jan nou ye, ou konprann. Men gen de bagay tou, ou pa oblije vin pale l sou TikTok. Men sa Jimmy, se pou prive, m konnen w son nèg ki prive. Sa Jimmy Romulus te vle di a, se micromanagement li rele. Lè l di, madanm mwen pale anpil. Se pa paske pale anpil vre, se fi. Oh, li di lè kou l granmoun, l ap kite l. E pa vre, li p ap kite l vre. Ou tande l, sèlman tande bagay, ou ap defann li. Medam, ok. Medam, sèlman medam, pran sa a tèt nou. Wè nèg sa. Premyèman, 1, li renmen fanm ki gen gwo bouda. Ey, oh, ou gen gwo bouda. Li renmen fanm ki gen gwo bouda, epi, e nèg Okap, yo renmen fanm nwa. Majorite nan yo renmen fanm nwa. E nèg Okap, yo renmen fanm ki nwa. Wi, yo renmen fanm ki nwa. A vrè di, mwen renmen fanm ki nwa. Mwen renmen grimèl tou, but mwen renmen fanm nwa. Fanm nwa ou santi melanin nan, ou ap touche melanin nan. Bèl bagay, wi, men. Melanin se bèl bagay. M pa t konn si w te renmen grimèl. M te toujou di m se fanm nwa w renmen. Non, m te gen kèk mennaj grimèl, wi. M te gen kèk mennaj grimèl. Wi. M te gen kèk mennaj grimèl. Apre sa, lè m vin isi a, paske tout dam ke m avè yo, se moun nwa. Ou pa tande. Ou konprann? Men, nòmalman, m te, bon, m te avè blan tou. M te gen blan, m te ka avè blan. M pa renmen blan, m pa renmen blan. M pa renmen blan, non. Kilè premye gason ayisyen ki pa renmen blan? Jan gason ayisyen renmen blan. M te avèk yon blan, epi m pa, m te ka ale nan plizyè blan toujou. A lè m gade m di kèt, ban m rete nan bagay mwen. M pa renmen fason yo. Enben, genlè premye ayisyen ki pa renmen gason e ki pa renmen fanm blan. Eh! Ayisyen son fyète, ou lè l avèk blan. Si ayisyen wè, ayisyen pap janm poste madanm ni ki ayisyèn nan. Ayisyen pap janm poste madanm nan. Men w wè blan, l ap poste l chak jou. Wè blan, blan, bon m te gon, m te avè yon blan m pa janm poste l. Ayisyen ap poste blan, li pap janm poste, ayisyen ap poste blan chak jou. Blan mèt ap fè l pase mizè. Mwen anpil nan yo sou TikTok la k ap fè, k ap flirte blan, kòmsi k ap flash. Ah ah, jan gason ayisyen renmen blan. Mwen m pa konsa. Ou wè depi, bon, m te ka, m te gen anpil blan m te ka kole avè yo wi, like, men m pa, m pa, m pa renmen, e pa paske se rasis m rasis non. Se jis m pase avè yo deja, gon bagay ke yo manke mwen m pa jwenn nan yo. Fanm ayisyen gon bagay ladan menn. Menm si w wè yo anmèdan, yo renmen pale anpil. Jan w wè Jimmy di a menn. Yo bon wi, yo bon, yo gen anpil bonte nan yo wi frè. Ou pa tande. Fanm ayisyen gen anpil bonte nan yo. Men poukisa nou toujou renmen ti jèn? Poukisa gason renmen jèn, jèn fanm? Sa se angrenay. Angrenay, men tou granmoun fanm tou, yo renmen ti jèn gason tou wi. Angrenay wi. Men ti jèn gason an tou li menm, lè l ansanm avèk granmoun nan ki pi gran pase l la, gon bagay, gon enterè. E granmoun fanm yo renmen jèn gason paske jèn gason yo kanpe di. E granmoun gason yo k renmen ti jèn fanm yo. Ti jèn, angrenay. Wè de kaka. Nou tande mezanmi, nan tout lè ka n a pran nòt. Mwen m pote bagay la ban nou jan l ye a dirèk. E son gason k ap pale pou tout gason. Mwen menm, Angrenay. Nou a tande. Depi ti moun, moun nan nan 25èm, 26èm, 27èm. Moun sa yo, ou jèn. Ou jèn. Ou va tande. Nou tande, medam, dakò. Al gaspiye kòb nou nan gason. Bon, m konnen 28 an ou gen ou menm. Wi, men m ap granmoun. M ap granmoun mwen menm. Enben mwen m pral granmoun tou wi. Ou pa gentan granmoun deja? Oh! Gaël, jèn gason kon mwen. Jèn gason pa granmoun deja? Ou wè m granmoun men, ou sanble a granmoun. Paske ou fè bab ou, granmoun ou ye. Tout bab ou blanch, pwèl ou blanch, tout bagay ou blanch. M pa gen pwèl blanch monchè. Tout bagay ou blanch. A kote l tande, zenyèz li ye.